Kowonaviris se yon gwoup de viris ki konstitiye de materyèl jenetik, ARN, asid ribonikleyik. Viris sa yo antoure de yon anvlòp, e anvlòp sa a gen ladan l de pwoteyin ki dispoze sou viris lan tankou yon kouwòn. Donk se pou sa ke yo rele li kowonaviris. Kontrèman a sa n te ka panse, kowonaviris te gentan la deja. Yo gentan okazyone 3 epidemi nan mond lan, e a chak ane yo ba l yon non diferan. SRAS-CoV an 2002, li te fèt nan peyi Lachin. MERS-CoV an 2012, li te fèt nan Arabi Sawoudit. Mentnan an 2019 lan, yo rele l Covid 19 ou Wuhan coronavirus. Se egzakteman an desanm 2019, nan peyi Lachin, pli presizeman a Wuhan, ke yo te kòmanse remake gen yon gwoup de moun ki kòmanse ap touse e yo te dyagnostike ke yo te fè nemoni. Daprè dènyè rechèch syantifik yo, yo arive pwouve ke se yon mamifè avèk ekay ke azyatik yo sitou renmen manje anpil ki rele pangolen se li k responsab nouvo kowonaviris lan. Se yon maladi ki trè atrapan, li kapab transmèt de moun a moun, sitou nan lè lè yon moun etènye e egalman lè yon moun touse e ke moun sa yo pa t pwoteje nen yo avèk bouch. Ou kapab pran l tou si w al touche yon objè kontamine e w al mete men ou nan zye ou, nen w, bouch ou. Se sa ke ameriken yo rele de T-zone. Kòman maladi sa manifeste, siy ak sentom? Lè viris lan fin antre nan san w, maladi an kapab deklare jiska 14 jou. Li ka vini tankou yon grip, men konsa tou ke li ka vini sou fòm yon maladi grav. Nan fòm ki pi senp lan, kowonaviris ka jis ba ou yon fyèv avèk yon tèt fè mal e li ka fè w touse egalman. Men nan fòm ki pi grav lan, viris lan ka atake tout poumon w, li ba ou yon nemoni e l ka al atake lòt ògàn nan kò w, tankou ren w, pou li vin ba w yon ensifizans renal, men egalman, li ka al atake tout ab respiratwa w lan ki fè w anpeche w respire, li ba w yon ensifizans respiratwa. M pa bezwen di w ke maladi sa ka menm koze lanmò w. Kòman w pral fè dyagnostik kowonaviris la? Dyagnostik lan pral fèt avèk yon egzamen espesyal ke yo rele PCR, Polymerase Chain Reaction. E konsènan tretman an, fòk mwen di nou byen ke poko gen tretman pou kowonaviris. E malerezman, jiskaprezan, poko gen yon vaksen pou kowonaviris la. Men pa kont, w ap ka toujou jwenn swen pou soulaje ou, sa yo ke yo rele swen sipòtif. Nouvo viris sa, li gen tan ap fè ravaj nan mond lan. Selon rapò OMS an fevriye 2020, yo deklare ke nan mond lan gen tan genyen apeprè 25 peyi ki kontamine. San konte ke gen 40 mil moun ki enfekte avèk maladi sa a, e li gen tan tiye nan peyi Lachin 1100 moun. Etandone maladi sa ap fè raj e li pa gen tretman, meyè bagay la se prevansyon. Kòman pou n fè prevansyon maladi sa? Premyèman, se toujou lave men w avèk dlo ak savon. Dezyèmman, lè w ap touse oubyen lè w ap etènye, toujou bouche bouch ak nen w avèk yon mòso twal. Twazyèm bagay, evite kontak avèk moun ki malad nan moman an, sitou si yo gen pwoblèm respiratwa. Katriyèm bagay, lè w fè vyann avèk ze, asire w ke yo byen kuit. E si ou gen moun ki gen pwoblèm kowonaviris nan zòn ou, toujou sonje pote mask. Se enfòmasyon sa yo ke m te pote pou ou, pa bliye abone, pataje videyo a pou plis moun ka konnen.